Ayisyen frè m sè m yo kòman nou ye sa kap fèt e non pa m se Ba Marasa m espere nou anfòm kanmenm avan m kòmanse e kite m mete m nan pozisyon sa e pou m di padon e padon avèk chak frè mwen avèk chak sè mwen e pli presizeman chak timoun ke m blese. Ke m deranje, ke m sakrifye pa rapò avèk imaj ki t ap sikile nan jou sa yo. E m prale byen rapid pou m di nou se te pa voulu. Se pa yon bagay ki te fèt volontèman. Men a chak fwa mèt lè w twouve w nan yon pozisyon kote ke fanmi w, manman w, papa w, frè w, sè w, matant ou, kouzin ou ap kriye pa rapò avèk sa k ap pase nan peyi w, ou anvi pran yon pozisyon. M te eseye revandike, men revandikasyon sa a, li te mal fèt paske l pa t reflechi ase. Kote ke gen anpil moun ki panse ke m imilye drapo sa a, e mwen pile drapo sa a, oubyen mwen sakrifye drapo sa a. Kèlkeswa konsepsyon w, kèlkeswa opinyon w, kèlkeswa jan w wè foto sa a oubyen imaj sa a, e ou gen rezon, mwen gen tò. Donk pou rezon sa a, m mande w padon. M mande w padon paske m konn kisa drapo sa a reprezante pou ou, pou mwen, pou li, pou nou. Sa se yon senbòl de libète ki idantifye nou etanke pèp. Yon pèp se yon antite, se yon teritwa ki byen detèmine, ki gen yon deviz k ap goumen. Donk m fè pati de moun sa yo. Sa pa t janm sipoze rive. E donk, I'm sorry frè m. M garanti w ke sa p ap janm rive ankò, menm yon fwa nan lavi. Malgre rezon an ki ta prezante a. Sa p ap janm rive. Paske nou kondane pou nou rete Ayisyen nan nanm, nan lespri. E m ap mete ajenou devan zansèt yo tou ki ka petèt blese. Men se pa fòt mwen, I'm sorry man. M gon fason mèt la lè m wè manman m ap kriye pou sa k ap pase nan peyi m. M eseye fè yon bagay. Se sur et certain ke sa m te fè a p ap chanje anyen. Men kanmenm m t al eseye montre e fristrasyon mwen. M t al eseye montre ke m pa kontan men li pa t reflechi ase. Donk li blese anpil nan nou. Pou rezon sa, padon frè m. Padon sè m. I'm sorry. Nou tout fè erè. Ou fè erè pa w, m fè erè pa m. Sa se moman pa m nan. Pou m te fè erè pa m nan. Men Bondye nan syèl la padone. Ou ka padone m tou. Paske m se frè w, nou se Ayisyen. E m garanti w ke sa p ap rive ankò. Sa p ap rive ankò. M renmen nou anpil. Padon lasosyete. Padon. Padon. I'm sorry.